Menm Donald Trump vòlè kòm vòlè li pa tap janm renmen ensekite a rezoud. Donald Trump ap di ke piga apati de kilè sa, 10 kilè sa, Ayiti, moun ayisyen pap ka vwayaje nan peyi l. Non! Donald Trump, ou sou blòf. Si w pat sou blòf, premye sa w te gen pou w te fè la, Donald Trump, e pou w te vin leve anbasad ou a isit. Apre lè w vin leve anbasad ou a, e pou w retire, di Ayiti tou retire kò l nan Loni. Ayiti tou retire kò l nan tout grimas ou konnen w ap patisipe yo. E pou w di tout bon òganizasyon vòlè sa yo, USAID, kiyès pa, pam, tout bon òganizasyon entènasyonal vòlè sa yo, e pou w di tout antre lakay yo. Tout bann blan ameriken ki pwopòz gen òfelina isit yo, ki pwopòz ap okipe timoun, ap fè kòb sou timoun yo, fè masisi a timoun yo, fè madivin avèk timoun yo la, e pou di youn pa met pye lakay yo. E pou di siyen yon papye, ekri yon papye pou di dezòmè m pa fout bezwen Ayiti kòm zanmi m. Lè sa a mwen menm m t ap pran souf, m t ap di wi m retire kò m yon bon gwo vòlè. Par des gardes d'une société privée. L'épisode avait provoqué un vent de colère dans tout le monde arabe. 8 ans plus tard, après 7 semaines de délibération, la justice américaine a prononcé son verdict contre les anciens employés de la société Blackwater. Nicholas Slatten est le plus lourdement condamné. Il écope de la prison à vie. Cet ancien garde de sécurité aurait dit à des proches avant la tuerie vouloir abattre autant d'Irakiens que possible pour se venger du 11 septembre. Le jury a donc reconnu la préméditation. Ses trois anciens collègues sont eux condamnés à 30 ans de prison. Ces quatre anciens soldats décorés, Nick Slatten, Paul Slough, Evan Liberty et Dustin Heard, ne sont coupables de rien d'autre que d'avoir été désignés comme des boucs émissaires pour l'erreur avouée d'un autre collègue. À n'importe quel autre moment dans l'histoire, ces hommes auraient été élevés au rang de héros, mais au lieu de ça, on les condamne à vie pour s'être défendus dans l'endroit le plus dangereux au monde. Ces anciens mercenaires affirment avoir répliqué à des tirs, mais selon le juge, aucun témoin n'est venu confirmer cette hypothèse. Les enquêteurs américains affirment que 14 civils irakiens avaient été tués sur ce rond-point de la place Nisour à Bagdad. Ils seraient 17 selon leurs homologues locaux. Les anciens employés de Blackwater avaient pour mission de protéger un convoi du département d'État. Certains véhicules visés par ces hommes ont été atteints par plusieurs dizaines de balles et les grenades utilisées ce jour-là contre ces voitures étaient conçues pour venir à bout de véhicules blindés. Blackwater, qui a depuis changé de nom, avait dû cesser toute activité en Irak 2 ans après cette fusillade. Mais beaucoup de ses employés avaient continué de travailler dans le pays pour d'autres sociétés. Jodi a nou pral pale de ensekirite a. Ensekirite a m pral pale nou an, men m pral pale nou de trik nèg isit bezwen fè pou yo fè kòb. Timoun, ensekirite sa, pa gen kenn lòt moun ki ka vin rezoud li apa de nou menm. Ayisyen menm ki ka rezoud li. Kit nenpòt ti blan yo voye la, paske ti blan sa p ap janm renmen Ayiti stab. Non. Menm vòlè yo rele pou Donald Trump la k ap di ke piga Ayisyen lakay li. Si Donald Trump t ap regle yon bagay serye vre pou l te vin retire vye anbasad li al gen la. E pou l te di Ayiti p ap ka nan Loni. E pou l te retire tout òganizasyon entènasyonal ki vòlè a tankou USAID, tankou bann lòt òganizasyon vòlè sa yo gen isit la. Tankou pil blan sa yo ki pwopoze ap fè òfelina isit la pou vin vòlè bagay yo. E pou Donald Trump di youn nan vòlè ameriken sa yo pa met pye Ayiti. E pou Donald Trump di konsa m tou fache, m tou kite fache ansanm avèk Ayiti nèt, m pa bezwen Ayiti kòm zanmi menm. E sa pou Donald Trump di. Epi tou nou menm pou n chache gen lòt zanmi. Pou n chache gen lòt zanmi, lòt zanmi sa pou yon fason pou yo ka ede nou. Men malerezman, gen yon pakèt ti vòlè isit ki pa ta janm renmen Donald Trump di pawòl sa. Si Donald Trump di pawòl sa, yo tout ap gen pwoblèm paske madanm yo, pitit yo, tout lòt bò. Tout New York, tout Lafrans, tout Kanada. E poutèt sa, youn pa ta janm renmen Ayiti bon. Yo menm yo ta toujou renmen Ayiti rete nan pozisyon li la. Gen yon gwoup ti raketè ki te pati, yo di ke yo pral rezoud pwoblèm ensekirite a. Yo t al nan yon konpayi prive, yon konpayi militè ki rele Blackwater. Blackwater sa, se kisa l ye? Yon konpayi prive militè l ye. Se yon pakèt mèsenè ki ladan l. Anvan m kòmanse pale nou de Blackwater a, pa bliye ou sou Refleksyon. Non pa m se Pierre Ailé. Si ou nouvo sou chèn sa, abòne avè nou. Pataje pou nou e kite yon grenn kòmantè pou nou. Majeste m salye w, pa bliye sa. Pwodiksyon an li pa lòt ke diri KPK. Se mete diri KPK nan kay ou pou w ka manje chak jou menm jan avè m. E si ou pa ka jwenn diri KPK, kontakte nou, nou menm n ap fè w jwenn diri KPK. Li mèt kote w ye a, n ap degaje nou pote l pou ou, diri KPK. Ok. Tankou jan m te di nou talè a, gen yon gwoup raketè ki te di yo pral dèyè yon konpayi prive pou bay yon gwoup mèsenè pou bay sekirite. Men m tande mèsenè sa yo antre deja, men m poko janm wè youn nan sekirite k ap bay yo. Bon m di nou, mèsenè sa yo k ap antre a, mèsenè yo p ap vin regle anyen. Mèsenè yo p ap vin regle anyen. Kisa ki Blackwater? Blackwater se yon konpayi prive l ye. Yon endistri kontraktè sèvis militè prive l ye. Blackwater fonde an 1997 an Kawolin di Nò, Ozetazini. Fondatè a rele Erik Prince. An 1997, premye kontra yo jwenn, yo jwenn li avèk Lèzetazini pou y al fè yon travay ann Irak. Non, Irak se dezyèm kontra yo te jwenn. Bagdad. Men lè yo te rive, masak yo te fè, inosan mouri. Anpil, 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 anpil inosan mouri. Anpil inosan mouri. Men gen senk ladan yo, yo te kondane. Men gen youn espesyalman yo kondane l a pèpetite. E misye nèg yo kondane a pèpetite a, misye rele Nicolas Slaten. Nicolas Slaten. Se konsa misye rele, misye kondane a pèpetite. Lòt 4 nèg yo, yo kondane pou 30 an. Poutèt kisa yo kondane pou 30 an? Paske lè Nicolas t ap tire sou machin nan, nèg yo te dwe di Nicolas non piga l tire. Kòm yo te la lè Nicolas t ap tire sou machin nan, yo oblije ba yo 30 an. Men Nicolas Slaten, yo kondane misye a pèpetite, misye gen pou l pase tout tan l nan prizon. Blackwater a kisa l ye? Blackwater se yon konpayi ki la pou fè tout vye zak ki genyen nèt. Tout vye zak ki genyen nèt. An 2010, yo te kenbe konpayi a. Konpayi a rele Blackwater an 1997. Lè yo fin fè masak la ann Irak, sou moun yo ann Irak, yo vin chanje non an an 2009, yo vin rele l Exervers. An 2014, gen yon gwoup espesyalis, yon gwoup nèg ki gen lajan, yo vin oblije achte l, yo vin rele l Akademi. Kounye a, pandan yo vin rele l Akademi an, se pandan yo rele l Akademi an an 2010, Pandan yo rele l Akademi an, kounye a la, yo vin, lajistis vin kenbe yo nan trafik zam ilegal. Lè y ap transpòte zam ilegal, yo te vin oblije vin arete yo. Men, pou yo pa t jije yo, pou sa pa t pran laprès, pou yo sa pa t pale anpil, yo te oblije peye yon amann de 7,5 milyon dola. Men, oparavan, lajistis te gentan di yo pral peye yo 42 milyon dola. Yo ta pral peye. Se menm vòlè sa yo nou menm nou pran nou di ke nou pral voye vin Ayiti pou vin rezoud yon pwoblèm. Non, yo pap janm ka rezoud yon pwoblèm vre. Si trafik zam ilegal yo kenbe yo, yo peye yon amann, kisa w panse y ap vin fè Ayiti? Yo pap vin regle anyen Ayiti. Ayiti ap vin fè menm bagay la kontinye fèt. Y ap vin pote bal pou viv ansanm, y ap pote zam pou viv ansanm, e y ap pote bal, zam pou nou, paske biznis nou k ap kontinye. Bann vòlè, e anyen nou p ap regle nan peyi a. Ensekirite a nou pa t ap janm renmen sa rezoud. Menm Donald Trump vòlè kòm vòlè, li pa t ap janm renmen ensekirite a rezoud. Donald Trump ap di ke piga apati de kilè sa, 10 kilè sa, Ayiti, moun ayisyen p ap ka vwayaje nan peyi l. Non! Donald Trump, ou sou blòf. Si w pa t sou blòf, premye sa w te gen pou w te fè la, Donald Trump, e pou w te vin leve anbasad ou a isit. Apre lè w vin leve anbasad ou a, e pou w retire, di Ayiti tou retire kò l nan Loni. Ayiti tou retire kò l nan tout grimas ou konnen w ap patisipe yo. E pou w di tout bon òganizasyon vòlè sa yo, USAID, kiyès pa, pam, tout bon òganizasyon entènasyonal vòlè sa yo, e pou w di tout antre lakay yo. Tout bann blan ameriken ki pwopòz gen òfelina isit yo, ki pwopòz ap okipe timoun, ap fè kòb sou timoun yo, fè masisi a timoun yo, fè madivin avèk timoun yo la, e pou di youn pa met pye lakay yo. E pou di siyen yon papye, ekri yon papye pou di dezòmè m pa fout bezwen Ayiti kòm zanmi m. Lè sa mwen menm m t ap pran souf, m t ap di wi m retire kò m yon bon gwoup vòlè. M t ap kontan lè sa. Si w te gen yon bagay serye w ap regle. Menm mèsenè sa k ap antre nan isit la, ou gen pou wè menm Donald Trump nan konplis, paske Donald Trump se youn nan aksyonè ki nan bagay konpayi sa tou. Se yon gwoup milyonè, milyadè ki achte konpayi a an 2014, yo achte l. Menm lè achte a, yo tou kenbe yo nan trafik zam ilegal. Se yon gwoup milyonè, milyadè. Donald Trump se youn ladan yo, ou gen pou wè. Ou gen pou wè. Timoun, ban m di nou. Si te gen yon bagay serye nèg isit t ap regle, se pa konsa nèg isit t ap bat pou regle sekirite. Nèg isit se travay ti blan yo y ap fè. Nèg isit se travay patwon yo y ap fè. Kiyès ki patwon yo? Patwon yo se yon ti blan ki patwon yo. Men nèg isit pa gen anyen serye y ap regle. Si nèg isit t ap regle yon bagay serye, ensekite a li te dwe kòman, li te dwe rezoud deja. Li te dwe rezoud. Paske si te gen yon bagay, menm nèg isit ki di yo ap goumen pou referandòm, pou eleksyon, manti, pa gen anyen n ap fè vre. Paske si nou konnen ke si gen eleksyon, nou youn p ap ka chèf. Se la pou nou pran daso pou n chèf. Paske ban m di nou, paske si yon nèg gen 9 vòlè, n ap touche plis ke 80 mil dola chak mwa, ameriken. Pandan nou di nou pral dèyè mèsenè sa yo, poukisa nou pa pran kòb sa yo, nou pral peye mèsenè yo, ranfòse lapolis la, ranfòse bsap, ranfòse lame a, gon pakèt jèn. Si n te ranfòse lapolis la, ranfòse lame, ranfòse bsap, gon pakèt jèn gason ki nan bsap, yo sou travay, yo ka goumen. Men si n bay mwayen pou nèg sa yo, nou pa panse anpil bagay te ka fèt? Nou di nou pral peye mèsenè. E sa mèsenè ap vin fè? Mèsenè ap vin avèk zam. Mèsenè ap vin avèk fanm. Yo pral vin dèyè fanm e kòmsi nan plaj mèsenè ap vini. Mèsenè ap vin bwè kòb yo vin bay. Nou pa gen anyen serye n ap regle vre. Bann vòlè. Wi, nou pa gen anyen serye n ap fè. Si n te gen yon bagay serye n ap regle, se pa konsa n t ap fè l. Se ke la gentan wè nou menm, nou pa t ap janm renmen Ayiti pran yon lòt nivo. Nou pa t ap janm renmen ensekite a rezoud ann Ayiti. Nou pa t ap janm renmen sa. Timoun, ban m kite nou fè yon ti swiv videyo sa. Men l pa long, m kite nou swiv li. De délibération, la justice américaine a prononcé son verdict contre les anciens employés de la société Blackwater. Nicholas Slatten est le plus lourdement condamné. Il écope de la prison à vie. Cet ancien garde de sécurité aurait dit à des proches avant la tuerie vouloir abattre autant d'Irakiens que possible pour se venger du 11 septembre. Le jury a donc reconnu la préméditation. Ses trois anciens collègues sont eux condamnés à 30 ans de prison. Men lòt 4 nèg yo, yo ba yo 30 an prizon. Sa vle di ke nou menm si n gon bagay serye n ap regle, ensekite a ka rezoud. Nou menm nou gen pou nou gen pouvwa pou nou pale avèk vòlè yo rele Donald Trump lan. Di Donald Trump, ok, tou koupe fache avè nou nèt. Tou retire salopri anbasad ou a isit la. Tou di Ayiti pa nan Loni ankò. Tou di tout grimas n ap pede patisipe, n ap toujou envite Ayiti. Di pa envite nou ankò, di Ayiti retire kò nan grimas ou ye, lè sa nou menm n ap gen lòt zanmi. Ou sou refleksyon. Pa bliye non pa m se Pierre Ayile. Si ou nouvo sou chèn sa, abòne ansanm avè nou. Kite like la pou nou, kite grenn kòmantè a pou nou. Pou lè sa l ap fè nou byen. Majeste, m salye w. Fanmi dakèy yo, m salye w. Wadner Antoine, m salye w. Prezidan Bocliche, m salye w. Rezistans Près, m salye nou tout. Si te gon bagay serye n ap regle. Si te gon bagay serye n ap regle, fòk Ayiti te ka jwenn yon souf. Di m konbyen nan nou menm yo kidnape? Yo poko janm kidnape youn nan nou menm. Se yo tout, tout moun yo kidnape se malere, malerèz yo sèlman yo kidnape. Pou n di ke nou bezwen rezoud yon pwoblèm. Non, nou p ap janm ka rezoud pwoblèm Ayiti sa a. Pwoblèm Ayiti sa a, se la nou fè bè nou, e sou kont nou, e nou menm ki met, e nou menm ki met tout pwoblèm sa yo la. Si w poko manje diri KPK, degaje w achte diri KPK. Degaje w jwenn avè nou. Si w pa ka jwenn li, jwenn avè nou, nou menm pou n fè yon fason pou n kreye tout mwayen posib pou jwenn diri KPK. M p ap rete non, m ale n ap kwaze nan yon lòt videyo. Mèsi timoun.